Hi guys. So I still don't have my voice, but I'm trying to upload a few videos for you guys, so you can see, and afterward I'm gonna give you my intake about Haiti and the progress that are currently taking place, which are very few or none. Lotèl, frijidè, refrijeratè, telefòn kou vantilatè. Peyi lotèl, è kondisyone, chodyè, vasilayè, Tankou lè sa. Tankou sa, yo gen yon ti machin k ap mache, k ap fè bri nan zòrèy moun, y ap fè komèsyal pou yon telefòn, pou yon konpayi telefòn, Ninocel. E gade Ayisyen, wout yo blokis. Wout yo, yo pa laj. Ou wè? E motosiklèt yo, y ap pase, e moun nan lari. Gade, sa nou sou Dèlma. Dèlma kisa? Dèlma 33? Nou sou Dèlma 30, 34. Nou sou Dèlma 34. E nan lari an, se machann apre machann, pousyè. E bri. Li fè anpil chalè. Gade. Kisa sa ye la? Sa se ofis pou voye lèt. E Dèlma 34. Pa gen anyen vrèman pou montre nan isit lan. E lòt fwa nou te vini an, tranblemanntè a. Dèlma 34. Lè nou te vini an, tranblemanntè a pa t fè anpil dega isit lan. Men pa gen anpil kay ki kraze, men n ap chèche pou nou wè si yo te netwaye vrèman. Men m poko wè okenn dekonm oubyen ti okenn bagay konsa. E, men wi. E gaz ki boule nan machin nan, carbon that it releases, li pa bon pou tounen w ditou, li boule tounen w. E ou wè machin nan ap itilize an, pa gen van nan machin nan. Ki soti nan machin nan, fò vit yo rete desann. E tounen m ap boule m, je m ap boule m. E sa pa bon ditou. E gade blokis lan. Men, ya, nou bezwen retounen Ayiti pou nou chanje Ayiti. Nou kapab, nou kapab, nou kapab. Nou kapab! Tap tap yo! Gade moun k ap vann kawotchou sa yo, m pa konn kisa yo fè avèk yo. Timoun k ap vann, timoun. Men ou wè sa ki pi bèl lan, moun yo mete yo abiye yo byen pwòp pou yo nan lari an. E sa toujou bay Ayiti figi l. Ou konprann? Onè nou. Men anyen poko chanje, anyen poko chanje. Se konsa Ayiti te ye. E anyen p ap chanje. Anyen poko chanje, men nou ka chanje. Sa se tout, gade. M panse ke m bezwen sispann. Men gade anpil gason ki chita isit la, anpil gason y ap chèche travay, yo bezwen travay nan chalè a. Ou wè yo abiye yo byen bèl. Gade, yo tout kanpe la san travay, y ap chèche travay. Ou wè? Yo kanpe avèk CV yo nan men yo, y ap chèche pou travay. Men nou kapab, nou kapab, nou kapab. Pitit Tousen, pitit Desalin, nou kapab, nou kapab.